Okay. Demon just got out the can. I gave my bro an advance. Love is just not in my plans. Ke yo te itilize pou operasyon sa pou asasinen Jovenel Moïse. Gen ekspertiz ki fèt sou zam sa yo. Yo pa mete youn nan zam yo, pa pale de youn nan rapò, de zam sa yo nan rapò polis jidisyè. Sa se 1. Dezyèmman, se vre, gen de moun ke yo arete, anpil, plizyè Kolonbyen, jan m konprann gen plis pase 40 moun ki nan prizon, nou wè yo tou. Men, nou rete sou swaf nou. Ou poko jwenn moun ki peye pou fè krim sa. Genyen 2 bank lan kapital la ki konsène pa tranzaksyon ki te fèt pou krim sa. Lè m di nan kapital la, an Ayiti. Lè m di bank yo, li posib se de kad ki enfliyan nan bank lan ki fè sa. Men, sa bloke. E se sa ki ta pral debouche w kiyès ki ta pral debouche sou ki moun ki peye pou krim nan. Ou poko rive sa la. Èske w gen aksè a moun sa yo, moun ki oubyen nan prizon oubyen ki enplike nan krim sa? Èske RNDDH pale avè yo? E tout moun e sispèk nan asasina a ki arete, wi, nou al wè yo, nou pale avèk yo. Men sa ki ke yo pa arete yo, nou pa pale avèk yo, paske nou pa wè yo. Pa egzanp, si w pran le fameux Badio, Badio Joseph. Badio, se youn nan moun ki kowòdone asasina a, ki te prezan nan zòn kote krim nan fèt la. E apre asasina a, li vini devan kay Jovenel la, yo ramase zam ki te nan men polisye ki te la yo, bon, se yon senaryo, paske yo te vle bay yo, paske pa t gen rezistans. Epi, apre sa, Badio rantre anndan kay Jovenel la. Li rantre nan moman ke Martine potko kite kay la. Li rantre, li ramase lajan, li ramase dokiman, apre sa l ale. W ap pale de Badio? Wi, Badio. Men kote w jwenn enfòmasyon sa yo, Pierre Espérance? Kote w jwenn enfòmasyon sa yo? RNDDH dòmi ta, nou leve bonè. E se paske nou leve dòmi ta, nou leve bonè ki fè ke nou gen enfòmasyon. Badio ramase, epi apre sa, l ale. Men kote Badio? Enben, se de moun ki nan chèn sekirite peyi a. De lòt moun ki nan Leta, ki konsène pa krim sa, ki ap kouvri pou Badio, e sa k fè yo pa janm arete Badio. E nou kapab di ke pa gen ankèt ankò k ap kontinye o nivo lapolis jidisyè. E nou pa tande sa. E nou kwè ke, pa egzanp, FBI te an Ayiti. FBI bay yon pakèt enfòmasyon. Li gen enfòmasyon sou de moun ki pa nan rapò DCPJ ki te kominike avèk yon seri de lòt moun ki arete ki nan krim nan. E administrasyon amerikèn nan gen non sa yo. E moun sa yo, y ap pwoteje pa ameriken yo ki konsène pa krim sa yo. Donk, se yon gwo deklarasyon, ou di ameriken yo ap pwoteje yo. Poukisa yo ta va ap pwoteje moun sa yo alò ke yo fè pati menm, yo di y ap bay kout men nan ankèt pou jwenn moun ki responsab asasina sa a? M ap reprann pou ou. FBI te vin ann Ayiti. Yo ede nan ankèt la. FBI gen de enfòmasyon sansib ki nan men li, ke l pataje avèk ki de dwa e nan ankèt la. E otorite amerikèn okouran. E gen de moun ki konstitiye de blokaj nan kad asasina sa a ki nan pòs yo toujou ann Ayiti. Ki moun sa yo? E se moun sa yo k ap pwoteje de moun tankou Badio e de lòt moun ki konsène pa krim nan. Si, m p ap site moun sa yo. M pa ka, m p ap site yo, m pa vle site yo. Men w gen non yo? Wi. Gen de moun, si w ale nan rapò polis jidisyè a, pa gon sitwayen, gen de moun ki kominike avèk Badio sòti mwad me pou rive jou asasina a pou pi piti 290 fwa. E moun sa a, lapolis jidisyè pa mete manda dèyè li, e l nan rapò a, e se lapolis jidisyè ki bay enfòmasyon yo. E fòk mwen di w tou, si gen de moun bò kote ameriken yo k ap pwoteje lòt moun, gen de moun ameriken ap pwoteje nan dosye sa, men fò nou gade konpòtman Martine Moïse. Sa w repwoche ansyèn premyè dam Martine Moïse nan konpòteman l? Tout, chak deklarasyon ke l fè, chak entèvyou ke l fè, youn kontredi lòt. Martine konnen Badio. Lè Martine Moïse, Badio rantre nan kay la apre y asasinen Jovenel. E lè Martine Moïse al pran swen Ozetazini, li retounen Ayiti samdi 17 jiyè 2021. Dimanch 18 jiyè, li ale nan kay la. Te gen minis jistis dalò ki te la, Rockfeller Vincent. Lè l rive nan kay la, li mande Rockfeller Vincent kilè w ap arete Badio. E lè w ap gade pozisyon Martine Moïse yo, deklarasyon l yo, ou wè ke yo fikse zye yo sou de moun ki te gen pwoblèm avèk Jovenel alòske yo ka ladan l tou. Men alòske de moun ke yo konnen ki enplike nan krim nan, yo konnen gen de moun tou ki nan estrikti leta ki ap pwoteje de moun e ki nan krim nan tankou Badio ki deyò e leta ayisyen kap pwoteje Badio sa k fè yo pa janm arete l e men ou wè yo pa ensiste sou sa donk lè e lè ou gon krim ki fèt konsa e ou wè gon blokaj o nivo de la polis jidisyè ou genyen jan nou te di l talè a FBI ki vini ki ramase enfòmasyon, ki gen de enfòmasyon yo pataje, e pa gen swivi ki fèt nan sans sa. Sa vle di, gen de moun k ap kouvri pou lòt. Nan vwayaj ou nan Washington, èske.